Mi papa Phil Biden, Joe ba America. Sí, yo te entiendo, pero ¿y la visa? Y ap pale avè w, yo poze kesyon, reponn. Si no tienes visa, solo deberás pagar 98.000 pesos para irte, mi amor. Si yo no visa, yo no. Sí, pero hay que pagar 98.000 pesos. Mil, ¿cómo? Yo no comprendo, no. Many, many. Mírame, 1700 dólares. 1700 dólares. Oh, 1700 dola ameriken? Perdón.